Hey zanmi m yo, frè m yo, m jis ap fè yon ti videyo la, tou senp, ki pa konplike. Jis m ap fè l pou m ka fè diferans ant sa k gen ak sa k pa genyen. Konprann sa m pral di w? Ou menm jèn k ap gade m nan, ou menm ki viv nan vi pòv la, nan geto a, ou menm k ap viv, ou pa konnen si pou monte, si pou desann, ou menm ankò k ap viv tout lajounen, ou rayi tèt ou. Pou m byen di w, apati de jodi a menm, fòk ou retire sa nan panse w, fòk ou just retire sa nan lide w. Chak grenn moun k ap viv, nou pa viv sou menm chemen e nou pa viv sou menm wout. Nou chak gen yon panse, nou chak gen yon vizyon, nou chak gen yon rèv. Pa kouri wè sa genyen pou ou menm pou al chèche genyen tou. Ou menm ki ta vle al chèche genyen an, pa bliye, Bondye rezève paw la pou ou. Paw la, se sa ke w pa wè a. Se sa ke w pa wè a. E pou w wè l, fòk ou pa yon nèg ki parese, fòk ou la, fò w pa tann, fò w pa chita tann, pou w ap di, w ap priye, w ap tann Bondye fè pou ou. Non. Bondye di konsa, fò w ede tèt ou avan, apre li menm pou l kontinye fè chemen an pou ou. Konprann sa m pral di w? Lavi sa frè m, li pa fè kado. E pa rete kouche pou ou jwenn yon bagay lamann ap soti desann. Se pa sa l ye. Konprann sa m pral di w? Se pa sa l ye vrèman. Lavi a, li antre de faz. Ou ka wè ou menm ki pral sakrifye vi w pou al chèche yon bagay epi ou pase a lenfinitif. Konsa tou, se rezilta k konte. Rezilta a se pa moun chita tann moun fè w kado, se pou met pye w deyò epi pou wè wout siksè pa w la. Frè m, pa dekouraje nan demen ak lavi sa menn. M pase plis mizè, m soufri plis, m andire plis. Men jounen jodi a Bondye ouvri yon pòt pou mwen. Pòt sa ki ouvri a, m pa t janm panse pòt sa te ka ouvri. E m pa t janm espere a pòt sa te ka ouvri. Men si jounen jodi a mwen la, se gras avèk Bondye. E m p ap janm sispann di l mèsi pou sa ke l fè pou mwen. E pou sa ke l ap kontinye fè pou mwen sou chemen m. M soti lwen. Ou menm ou pa oblije konn sa ke mwen menm mwen andire. Se sa m pral di w la, se siksè a pou w tann. Siksè a se li ki chemen lavi a. Siksè a, se li menm tout moun pral wè w kounye a. M konnen gen moun ki pral di konsa yo pa byen konn jan w fè rive. Yo pral met nan tèt yo se sa w te fè, se non. Just depi ke w reyisi nan lavi w, di Bondye mèsi frè m. Pa dekouraje, ou menm k ap mande, ou menm k ap vann yon, ou menm ki gen yon ti bak sirèt, ou menm ki gen whatever sa w ap fè a, pa dekouraje ladan l. Rete pozitif. Still pozitif. Lavi se sa l ye. Ou konprann sa m pral di w? Lavi se sa l ye. Pa rete chita gade, toujou kontinye jan w ap kontinye a. Sou menm wout la, ou menm ki gen yon rèv, ou menm ki vle reyalize yon bagay, wè sa w ap fè a, kontinye fè l. Sa w ap fè a menm, kontinye fè l. Pa dekouraje. Demen, rezilta lavi a se nan men Bondye li ye. Ou konprann sa m pral di w? Epi nan men w li ye. Paske se vi pa w w ap pwomot, se vi pa w li ye. Donk, m panse ou menm ki jèn, kanpe la fèm. Di di menn, ou se gason menn. Ou se yon jèn fi menn. Pa al fè sa k pa sa nan lari a. Kontinye kwè nan tèt ou, rete pozitif. Demen, w a va jwenn rezilta. Thank you.